Pou w pa panse a sali. Pou w pa panse ke w sove. E se sa k fè jwa kè nou, wi. E nan monn sa a, nou pa gen lajwa fasil, non. Jwa kè nou se paske nou sove. M di Bondye mèsi ki rann li posib maten nou la. W ap priye nan kè w, Bondye ba w mesaj. Nou la, n ape adore le Seyè an espri an verite. Donk m pa t la semèn nan, m te fè yon ti deplasman. Nou ka wè sa? Fè deplasman. E men sa fè yon pakèt pale nan social media. Donk mwen kontan e m vle felisite Bishop Gregory Toussaint pou gwo travay sa, pou gwo achievement sa, pou gwo konstriksyon sa ki pran du tan, ki se rezilta pasyans, travay, epi ki te fokis sou sa l te bezwen reyalize a. E m vle remèsye du haut de la chair ankò Bishop Gregory Toussaint pou envitasyon ke l te lanse a nou menm. E m kontan tou pou akèy m te resevwa, akèy chaleureux hors pair. Chaleureux hors pair. Staff yo te byen resevwa mwen. E lè m rive, Bishop la rive, ou konnen Bishop la. Epi yo vin chache mwen nan vwati. Epi m te antre anndan, avan seremoni deyò a te kòmanse. E mwen te, lòs yo pral mete m chita, ap tann seremoni an kòmanse deyò, epi lè m ap soti, sa te etone mwen. E eksperyans mwen fè lan jou sa yo, sa vle di Malory kontinye preche sa w ap preche a. Sa w ap preche a bon. Li bon. Lè m ap soti lan pòt la, epi foul la kanpe deyò a, yo te pral fè seremoni pou yo koupe riban an. Moun wè pastè Malory se kòmsi se yon mirak. Moun rele anmwe men pastè Malory. Epi avèk anpil aklamasyon, anpil kontantman, anpil anvi wè. Alò m vle di maten an piblikman, social media te mete m kanpe anfas Bishop Gregory, nou pa t janm enmi. Lè yo t ap plede pale m te fè silans, nou pa t janm enmi. Pafwa lè m preche yon mesaj, yo pran mesaj la depi konbyen tan, mete l anfas Bishop Gregory, lè Bishop Gregory preche yon mesaj, mete m anfas, se kòmsi y ap fè yon ti dife volan. E m raple m lè m te piti te gen sa yo rele resin vyolèt dipiskòp yo. Fanatik ap batay, epi de djaz yo antann yo, fanatik ap batay epi jwè yo antann yo. Donk m vle fè tout moun konnen, e m kontan m wè kontantman tout moun te genyen, yo te panse ke nou te enmi, yo panse se seremoni an ki fè nou byen. Se pa seremoni an ki fè nou byen. Nou te toujou byen. Mwen ak Bishop Gregory pa janm pase yon mwa pou n pa pale. E pa yè nou byen. Nou pa janm pase yon mwa pou n pa pale. Li gen private number m gen private number l. Nou pale anytime, minwi, inè, dezè, kèlkeswa lè a. E gen defwa chak semèn, gen defwa lè l pa tande m li voye yon tèks, li rele Man of God, kòman w ye m pa tande w. E sesi resipwòkman, lè m rele l Bishop, kote w ye m pa tande w, ban m yon ti bwi. Nou toujou pale. Donk Facebook, YouTube lan, e m vle w konprann sa byen, pa konprann ke mwen ak Bishop la nou pa t janm enmi, n abitye rankontre, n abitye chita, n abitye pale sou gran dosye. Donk se pa inogirasyon k fè nou wè. Alò ou pa t gen bagay ou pa t konnen, nou pa t di w sa. Men m vle w konnen tout moun ki kontan, mèsi pou inite, mèsi, pa t gen divizyon. Se sa m vle w konnen. M vle w konprann sa. De gran pa ka enmi. De gran pa ka enmi. Lè CEO YouTube, Google, Facebook, lè yo rankontre se somè yo fè. Yo pale, yo antann yo. E Ayisyen gen sa menm pafwa mete moun an tèt ak tèt pou divize moun pou granmesi. Donk m vle w konprann sa. E sa m vle Ayisyen konprann tou, nou kapab byen menm lòske nou pa wè tout bagay menm jan. L'unité dans la diversité li posib. E menm dans le corps de Christ li posib. M gen zòrèy, m gen bouch, m gen zye, m gen men, men kò a rete ini. Donk ankò m vle tout Facebook konprann sa byen, mwen ak Bishop la nou pa t janm enmi, e la famille Shekinah te byen resevwa m anndan an, ou akèy hors pair, e se tankou se mwen ki te dezyèm Bishop Shekinah. Ke Bondye beni w Shekinah, ke Bondye beni w Bishop Gregory, ann nou aklame le Seyè pou gran travay sa a ke Shekinah reyalize nan Florid. Ke Bondye beni ministè la. Li lè li tan pou nou eseye sispann fè zen, divize moun. E nou gen deviz nou ki di, L'union fait la force. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Gade avè m kounye a.